Bonswa tout moun, byenvini ankò sou chanèl Lili's Cuisine. Deja yon gran mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko abòne, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt. Epi lè w fin abòne, peze ti klòch la pou kapab jwenn notifikasyon lè ke mwen poste sou chanèl la. Videyo jodi an, se kisa li ye, nou pral pale de fanm, kisa fanm ye, Kisa fanm reprezante nan sosyete a? Ou menm ki fanm, valide tèt ou. Lè fanm kore fanm, s on pakèt bagay. Lè fanm retire kouwòn ki sou tèt pa l la, l mete sou tèt yon lòt fanm, n ap rive lwen. Lè fanm fè inyon avèk yon lòt fanm, se gwo zafè sa ye. So ou menm ki fanm, kore fanm parèy ou. Mesaj sa se pou fanm, ou menm ki fanm ki pral gade videyo sa, pataje l avèk yon lòt fanm pou l ka gade l tou. Lè w fanm se pou w valide tèt ou. Aprann kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou. Sa ka rive w reve deja, ou fè tout sa w gen pou fè nan lavi w poko rive. M pa vle w pou dezespere, pou panse ou pap janm anyen nan lavi an. Pa koute sa moun di de ou pou gentan panse, oh, mezanmi si entèl ka di sa, ebyen m pap janm rive. Entèl pa ekri lavi w. Li pa gen dwa sou lavi w. Sa se sa li opine de ou. Men se pa sa w ye. Ou son bèl fanm. Tout fanm bèl nan fason pa yo. Fanm nan natirèl, li bèl nan fason pa l. Gen fanm ki pa kwè nan tèt yo, men sa pa vle di w lèd pou sa. Tout fanm bèl nan fason pa yo. Tout fanm bèl nan fason pa yo. Kote yon fanm ki kout, ou son bèl fanm. Ke w son yon gwo fanm, ou gen bèl gwosè, ou son bèl fanm. Pa gade sou gwosè w pou di, mezanmi, ou bezwen dèfwa ou gen dwa bezwen fè yon ti dayèt, men sa pa vle di ke w pa yon bèl fanm pou sa. Ke w mens, ou son bèl fanm. Kèlkeswa wotè w, gwosè w, ou still yon bèl fanm. Kèlkeswa nivo edikasyon w, ou son bèl fanm. Kèlkeswa nan fason ke lavi ta maltrete w, ou son bèl fanm. W a sezi pou w wè, lè w ta jwenn fason, yon lòt jan de vi, ke w ta abiye, ou penyen yon lòt fason, pou wè w pa t janm yon lèd, yon fanm ki te lèd vrèman. Tout fanm bèl nan fason pa yo. Gen fanm ki pa kwè nan tèt yo, men sa pa vle di w pa yon bèl fanm pou sa. Aprann kwè nan tèt ou. Kote yon fanm ki nwa, ou son bèl fanm. Ke w son grimèl tou, ou still yon bèl fanm. Ou natirèl, ou son bèl fanm. Ou mete pèmanant nan tèt ou menm jan avè m, ou son bèl fanm. Ke se grèf ou mete jis pou kèlkeswa rezon an, swa pou ajoute sou bote w, ou son bèl fanm. Toujou gade ke si ta egzanp, tankou la m met ti glòs sa la, m jis ajoute l, men m konnen m son bèl fanm. M mete sa nan tèt mwen la, m still yon bèl fanm. Ke m pa ta mete l tou, m ap toujou yon bèl fanm. M mete ti zanno sa, m son bèl fanm. Ke m pa ta gen zanno a pou m mete, m still yon bèl fanm. Mete nan tèt ou lè w mete yon ti poud, yon ti makiyaj, se jis pou ajoute sou bote w. Men w deja son bèl fanm deja. Tout fanm bèl nan fason pa yo, nan jan pa yo. Gen fanm ki pa kwè nan tèt yo. Benyen, pran tan w gade w nan glas, ou menm bay tèt ou, konplimante tèt ou. Di mesye, m se yon bèl fanm en. M bèl fanm. Ou pa bezwen tann yon moun ki pou di w, men w bèl wi. Paske gen moun, si yon moun pa di l bèl, li pa kwè nan tèt li bèl. Ou wè mwen, pandan m chita m ap pale avè w la, m konnen m se yon bèl fanm. Kèlkeswa ou wè tankou m te gen long cheve, cheve m vin kout, m still yon bèl fanm. M gen zanno m m on bèl fanm. M fèk sot nan dòmi m on bèl fanm. Paske m kwè ladann. E se sa li ye. Ou pa pral fè m kwè on lòt bagay. Kèlkeswa nan jan sa ye, jis kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou. M pa di w kwè nan tèt ou pou al fè enteresant non. Men kwè nan tèt ou ke w se yon bèl fanm. Kòmanse videyo a mwen te di fanm kore fanm, fanm sipòte fanm. E mwen te ap pran klas an 2015 nan Kaiser University. Epi m te rankontre yon fanm ki se yon potorikèn. Epi, men klas m t ap pran, m pa t konprann li. M pa renmen l, m pa t konprann li tou. M t ap pran klas statistik, so m pa t renmen l. M pa konprann li, m pa renmen l. So, m gen de pwoblèm pou youn. Men lè m te kote grenn fanm sa, li te di l ap travay avèk mwen pou l ede m konprann klas la. E sa pa t pran tan, m te vin konprann li vre paske klas mwen te kòmanse 6 è edmi di swa, grenn fanm sa, li te di m ke l ap ban m tan. Chak 4 è, m kite lakay mwen, nou rankontre inèdtan, inèdtan edmi avan klas. Li travay avè m jis pou m konprann klas la. Sa rele fanm kore fanm, fanm sipòte fanm. Sèlman, li pa t sèlman travay avè m, men l te di m gade, ou wè si m pase klas sa a 80, ou menm m ta vle ou menm pou fè plis ke sa. Sa rele fanm retire kouwòn sou tèt li, mete sou tèt pa m. Paske pou byen di w vrèman vre, m pa t renmen klas la, m pa konprann li tou. Men sa pa t anpeche m te jwenn yon fanm te ede m pou m te rive kote m te bezwen rive an. E li menm tou li te montre m kòman pou m etidye. Non sèlman li ede m a fè devwa yo, men l montre m kòman pou m etidye. Jis pou m ka pase klas la e pou m konprann klas la tou. E lè mesye ki te nan klas la wè l ap fè sa, se lè sa yo tout vin mete men nan pat la. Men kote yo te ye, yo tout te la. Men pa kont, si grenn fanm sa pa t kanpe pou l te ede m, m te gen dwa pa t janm jwenn èd. Se la m di w fanm ede fanm, fanm sipòte fanm, fanm monte moral fanm. Fanm ankouraje fanm. Fanm, lè yon lòt fanm tonbe, ou pa kouri fè fèt sou do l, men w sipòte l, ou ba l lebwa, ou ede l pou l avanse, pou l rive pi lwen. Fanm, se ou menm ki pou ede yon lòt fanm avanse epi pou l fè siksè. Ou pa griyen dan sou moun pou tout bagay. Mwen, lè m t ap leve, paran m pa t leve m konsa. Sa vle di tout sa m wè k rive yon moun ki mal, m di, mezanmi m byen kontan pou li sa rive l. M pa t leve konsa. Pou wè jis kounya, kèlkeswa sa k rive yon moun, si m pa gen anyen de byen pou m di m fèmen bouch mwen. Kèlkeswa se t on fanm oubyen se t on gason. Fanm ede fanm avanse. Fanm fè ede fanm pou fè siksè. Fanm lè lòt fanm monte se pou w kontan. Lè lòt fanm pase moute se pou w kontan. Fanm pase monte li fè siksè, li arive kote l te bezwen rive a rèv li reyalize. Li t ap vann on bak sirèt kounya l gon boutik, li gon magazen. Fanm sipoze kontan pou fanm lè fanm rive paske ou gentan konnen fanm yo pa ban nou twòp valè yo pa ban nou twòp enpòtans nan sosyete a so e pa lè sa pou wap chèche krazel men pa kont li fè biznis la si w bezwen wap al achte nan menl se yon fanm li ye yon fanm parèy ou fanm anbrase fanm fanm sipòte fanm tankou wè la nou sou youtube la la si m ta wè yon fanm fè yon bagay m pa renmen petèt se yon moun m ka pale avè l m gen kontak li m ap kontakte l m ap di ma chérie sa w fè a m pa renmen l non oubyen petèt si w te fè l konsa petèt li t ap ede w nan sans sa se fanm mwen ye Se fanm li ye. Se fanm nou ye. Fanm sipòte fanm. Fanm aprann anbrase fanm parèy ou. Fanm, m pa vle pou mete tèt ou de kote, pou mete w sou kote, paske ou te gon kote ou vle rive nan vi an, men ou poko ka rive, swa se koz mwayen ekonomik, oubyen petèt pou nenpòt rezon sa l ta ye an, epi ou mete tèt ou sou kote nan sosyete a, non. Ou enpòtan nan sosyete an. Petèt yo gen dwa pa konnen w. Yo p ap ba w valè an, men valide tèt ou. Ou enpòtan. Ou se yon bèl fanm, m di w sa deja. Kwè nan tèt ou. Depi jodi an, ou pral gade videyo sa, mwen di w sa, kòmanse gade nan glas, kanpe nan glas. E, m se yon bèl fanm wi. Mwen di w sa, ou mèt kwè ladan l. Yon bèl fanm mwen ye. M di l e m sinye dèyè sa m di an, m kwè ladan l. M pa bezwen moun di sa. Ou wè la, anpil moun renmen zye m, di m gen bèl zye. M konnen m gen bèl zye. Ou menm tou, ki se yon jèn manman, oubyen ki gen plizyè timoun, epi apre ou fin fè yon bebe, oubyen ou fin fè de twa vant ou gwo, epi w ap kòmsi ou santi w pa bèl fanm, ou still bèl fanm. In fact, apre Bondye ou bay lavi, sa vle di nan ou gen lavi, so ou son bèl fanm. Ou jis bezwen kase vant lan, ou jis bezwen pwa ou te pran lè lè w t ap pote bebe an, ou jis bezwen pèdi yo, men sa pa vle di ou pa yon bèl fanm pou sa. Tout fanm bèl nan fason pa yo. Nan fason pa yo, yo bèl fanm. Aprann kwè nan tèt ou. Ou pa bezwen se yon moun ki pou di w bèl fanm. Gade nan glas la, kanpe nan glas la, di m se yon bèl fanm. Fin benyen, ou se yon bèl fanm. Lè w fin makiye, ou fin met rad sou ou, ou pral sòti, kanpe nan glas la ankò. Kèt, gade yon bèl fanm, eh. M se yon bèl fanm. Tout bèl fanm ki pral gade videyo sa, pataje l avèk yon lòt. Si tout fwa ke ou te neglije tèt ou, paske ou panse ou pa t yon bèl fanm, enben depi jodi a, kwè nan tèt ou, ou se yon bèl fanm. Si w ta bezwen pou retounen lekòl, fè l. Menm lè ou poko rive kote ou bezwen rive a, ou reve deja, rèv la poko reyalize, men pa neglije pou kontinye batay, pou lite avèk lavi pou ka rive kote ou bezwen ye a. Kwè nan tèt ou. Mèsi a tout moun ki gade videyo sa e ki pral pataje l. Se te Lili's Cuisine. Kite kòmantè pou di m sa w te panse de videyo a. M te vle pale avèk nou fanm jodi a, pou m fè w santi ke se fanm ou ye, pou pran fòm kò w kòm fanm, pou valide tèt ou. Se te Lili's Cuisine. Mèsi! Bye bye!